Izolan ak Fantom, sa k pase menm? Timoun, ann pale. Sa gen plizyè mwa m ap swiv sou rezo a, Fantom de Nazareth, Fantom nèg kò vè la, Fantom Barikad Crew, Daniel, so misye gen yon pakèt non. Se yon nèg ki fè yon pakèt bagay nan rap kreyòl, se yon ikon nan rap kreyòl ki vle di sa l vle di a. Rapè ki gen plis albòm, rapè ki fè non l ak Barikad Crew, rapè ki gen anpil talan, rapè ki vèsatil, gen anpil kalifikatif nou te ka mete pou atis sa ki se Fantom. Men, m ap swiv depi kèlke jou, oubyen depi kèlke mwa, Fantom li menm ki ap pran yon lòt wout. Sa k pase? Èske se malad misye malad? M pa konnen. Men Fantom ke m te konnen an, se pa li m ap gade jodi a. Fantom Barikad Crew ki te kwè nan mizik, k ap fè mizik, jiskaprezan ki toujou kwè nan mizik, men misye ap pran yon lòt wout. Sou rezo a nou ka wè se alkòl, se joure, se zen, se pwovokasyon, se tou sa yo avèk Fantom de Nazareth. Sa gen kèlke jou, m t ap pale a yon zanmi m, m di, Izolan pa move moun non menn. Paske m ap swiv pafwa, misye endekse Izolan. Fantom di de bagay ki pa fè onè Izolan. Izolan pa janm vrèman reponn. Epi, nan dyalòg la, m di, Izolan ki te konn fè mizik gangster, m anvi pran bal tou sa, te gen Zo Blood, tout moun te konnen se yon gwo gangster, yon gwo tapajè. M di, kisa k pase misye? Èske misye pase nan yon moul ki fè l vin cool, ki fè l vin janti konsa, e paske li pa janm reponn Fantom? Men aprè, m vin fè yon lòt refleksyon, m di, èske misye pa pi konprann ke Fantom? Yo gen yon gwo enstitisyon ki se Barikad Crew, se yon patrimwàn, se yon gwoup ki fè yon pakèt bagay deja nan rap kreyòl. Èske se pa sa ki koz misye pa deside reponn? Se kesyon sa m te poze tèt mwen. Yo gen dwa pa vle kraze tout sa yo te konstwi. Epi boom! Kisa m wè? Kisa m tande? Izolan k ap di yon pakèt bagay. Bon, m di, oke, fwa sa misye resi fache. M di, misye se san l genyen k ap koule nan venn li tou, l resi fache. Bon, èske sa tou ta vle di menm si m fache, m ta sipoze repete tout bagay? M pa twò kwè l. M ap eseye balanse bagay yo. M pa ni pou Fantom ni pou Izolan. Yon bò, Fantom ensilte misye anpil, li pa janm reponn. Fwa sa, vaz la plen. Misye deside reponn. E lè misye reponn, boom! Misye bay TT rezon, li bay yon pakèt lòt moun rezon. So, m panse, gon bagay ki di, lè lenj sal se lave an fanmi, m panse yo ta sipoze respekte sa. Men premye moun ki te sipoze fè l, se Fantom. Tout aksyon sisite yon reyaksyon. Reyaksyon yo toujou pi move ke aksyon yo. Misye te di sa nan yon mizik wi, tout sa k ale an won ap tounen an won, bat lè l ap tounen pou pa nan won. Antouka mesye, mete dlo nan diven nou. Fantom, Izolan, pa pou youn, pa pou lòt, men sa n ap fè a li lèd anpil pou rap kreyòl, pou mizik ayisyèn nan. Barikad vle di sa l vle di a, m pa menm bezwen raple nou sa. Mesye, m te jis vin fè yon ti pale avèk nou, n ap pale yon lòt fwa.